Bonjou, bonswa, sa va depan de lè nou pral gade ti tèt videyo sa. Non pa m se Sasou, pa gen ni de ni twa. M ap mande nou chak grenn moun kontinye abòne, pataje, epi like mes amours, like, ban m ti tèt like la. Bon, jodi a mwen vini a yon ti tèt resèt pou nou. Kisa li ye? Se jenjanm, se sitwon, se kanèl, se jiwòf. Te sa li bon pou retire grès. Kijan ou pran l? Ou pran l chak maten. Ou pran l avan w manje, ou bwè l. Ou kapab mete yon ti po lay pou retire gaz. Ou mete yon ti jiwòf pou retire gaz. Men, m garanti w, si w pran ti te sa chak maten, w ap jwenn rekonpans ou. Men, lè w ap pran l lan, mete w cho pou w pa manje nan nwit. Pou w pa manje grenn diri blòk 6 è. En en. Ou ka manje yon ti bagay, yon ti bagay lejèman, labouyi. Ou ka fè labouyi, ou bwè. Ou konprann, ou fè labouyi, ou bwè. Sa k fè l konsa, m graje jenjanm nan jis pou l kapab pike. Ok, 6 è, 7 è, ou pran ti labouyi, ou pran l ou bwè. Jis pou evite pou vant lan pa gwo. Pase lè w gen gwo fal, li p ap bon pou ou. Ay gen de se de ti rad seksi ou p ap kab mete. Ou konprann? Se de ti rad seksi ou p ap kab mete sou ou akoz ke vant lan fuck up, vant lan give up, vant lan on ne peut plus. Ou konprann? So, se sa. Epi tou, evite anpil grès. Anpil grès sa p ap bon pou ou. Pase sa k fè vant ou gwo se grès, twòp grès. Evite konsome anpil grès. Ou kapab fè manje avèk grès, ou pran yon ti tat lwil. Gen moun, lè ou fè manje, lè ou fin fè manje, epi anba chodyè a plen lwil, ou ka refè manje ankò. Non, li p ap bon pou ou, l ap ba w kolestewòl. Bagay sa yo, evite yo. Ou konprann? Evite yo si n ap fè, si n ap pran ti te sa, men fòk nou evite anpil grès. Fòk nou evite anpil grès. Fòk nou manje, fòk nou sispann manje ta. Fòk nou sispann manje pizza. Fòk nou sispann manje gratine. Fòk nou sispann manje lasagna. M konnen yo dous sèt, men si nou bezwen jere seksi nou, fòk nou evite sa yo. Ou konprann? Pase gason menm ke w wè gason an di w li pa gen pwoblèm pou gwo fal ou a, non. Lè l wè yon ti seksi vant plat, ki byen anfòm, l ap vire tèt li gade l. Èske w konprann? So, se sa, evite, l ap bon pou nou, l ap bon pou sante nou. E lè n ap pran ti te sa yo, e fè efò al fè spò. Antre nan gym, fè spò. Oubyen si w pa ka antre nan gym, e le maten oubyen le aswè, jan w kapab la, ou al fè kèk ti kouri deyò. L ap bon pou sante w. L ap bon pou sante w. Se pa rete al travay, al travay epi manje tchaw, epi fal ou, men gwosè fal ou, pa ta di ti kochon k bwè dlo manyòk si, moun ki gwòs, 8 mwa, 9 mwa, ou konprann, li pa bon. Li pa bon. Jere sante nou. E sa fè n ap fè plizyè maladi, nou pa jere sante nou. Nou pa jere sante nou. Fòk nou fè spò pou nou kapab jere sante nou, pou nou pa fè plizyè maladi alafwa. Fòk nou jere sante nou. Jere sante nou, medam. Jere sante nou, mesye. Ok, gwo fal pa alamòd ankò. Se jere sante nou, nou kapab jere l, nou jere sante nou jan nou kapab. Dakò, mes amours? Nou fè esèy la, nou pran ti te sa, epi n ap wè konsekans lan. N ap wè ti vant lan plat, men si nou jere bouch nou tou. M konnen bouch lan dous, se vre, men fè efò a. Jere l, ok? Jere l, mwen m pral vide sa nan gòjèt an m, epi m pa bezwen manje, ou konprann? Depi m fin bwè ti te sa, m anfòm. M anfòm konba, konba bagay. Ou konprann? Nou jere, nou fè esèy la, epi n ap ban m rezilta. Dakò, mes amours? Se te zanmi nou. N ap rewè nan yon lòt ti tèt videyo. Dakò, mes amours? Tchaw, tchaw. N ap pale. Ok. Clips. Nou pran, nou fè esèy la, epi n ap ban m rezilta. Dakò? Li bon anpil, anpil, anpil. Li vrèman bon. Ki engredyan m di? Jenjanm, sitwon, kanèl. Ok? Ou ka mete ti po lay avèk jiwòf pou gaz. L ap ede w avèk gaz. Ok? Oke? Dakò? Fè esè la, epi n a ban m rezilta. Dakò? M renmen nou anpil. Babay, bizou. N ap wè nan yon lòt ti tèt videyo. Pa bliye abòne avèk paj la, pataje l epi like li. Dakò, mes amours? Tchaw, tchaw. Babay, bizou. Mwa. M renmen nou bokou, bokou.